Life with Chantal, ok? Byenvini! So guys, jodi an, m pap pale anpil, m jis ap fè yon ti videyo pou nou, e n ap avè m. So guys, jodi an, nou anvi manje pate ayisyen, yes, pate kòde. Yup. So, m pral montre nou. N ap la avè m, n ap wè tout pwosesis. Kounya, nou pral achte farin. So, ann al avè m, ann al achte farin nan nan shop la. So guys, ya, nou prale nan, nou prale achte farin paske m gen lòt bagay yo, m pa gen farin. Nou pral achte farin. M vle montre nou tout bagay. Nou konnen m pa renmen pale lè m ap kondwi, m pa renmen ap filme. But, you know, pitit mwen ap filme pou mwen, epi tou, m ap kondwi, donk, m jis ap montre nou tout ti bagay, m ap fè efò. Men nou pa bezwen pè, m ap fè atansyon. Because, nou konnen, lavi byen presye. Lavi presyez, so, n ap fè atansyon. Donk, ya, nou prale. N ap wè nou talè. Hey guys, nou retounen, nou sot achte, kounye a nou gen tout bagay nou yo la. Te gon lapli guys, oh my God. So, nou vini, nou vini avèk farin nou, nou vini avèk tout bagay nou, nou te gen prèske tout bagay la. Nou te jis manke farin epi tou, nou te tou pran tout bagay nou te bezwen. Pa enkyete nou, m pote glas. So, m jis ap eseye pou m abitye avèk li. So, li still lou nan zye m. Men m pote glas, guys, you know, zye a pa fin twò bon. Donk, nou pral kòmanse, guys. Ban m montre nou. Pou n kòmanse, guys, men farin nan. Men farin nan. Nou pral use farin sa la. Epi tou, sa se dlo a. Ou konnen pou nou fè dlo sèl lan. Ah, mwen bezwen l gen bon sèl, guys. So, nou mete sèl la ladan. So, sa se tomat n ap met ladan. Zonyon. Ok? So, guys, first, avan, nou wè m gra. So, farin pa twò bon pou mwen. Men gen kèk fwa, kò a mande w yon bagay, fò w ba li l. Ou jis bliye tout bagay, ou jis, you know. So, you know. So, sa wi, lè m di fò w ba li l la, bagay ki bon pou kò a, you know. Si l pa bon, ou oblije ba li. Ok? Alright, so. So guys, se sèl kamera man. So thank you, Woowoo's. Lè se pa Brian, se Woowoo's. Lè se pa Woowoo's, se Jeannie. Alright. Sa sifi, pa vre? Ou se di wi, an pa fin di wi nèt, non. Lè ou se di, sa m ap manje lè w di sa sifi. Se ou se ye, wi, guys. Fò m di nou bagay sa. Fè moun pou Woowoo's. Boy, if you don't get Guys, sa se farin nan. M ap mete l la. Later on, m ap mete l nan plas li. So, ban m montre nou, guys. M ap fè pate a avèk somon. Pa vre? Sa e somon an. Ban m koule l, m retire dlo a ladan. Guys, m renmen pate avèk somon anpil. You know? M estime l gou. I don't know. Alright. M koule l. M pral kraze l, guys. Dèyè kamera. M pral ajoute tout ti sa yo ladan, nan somon an. Pou l ka gou. E m ap ajoute sitwon sou m ap, oh, sorry. Tou, m ap ajoute sitwon tou. Guys, m pale bege, m pale sote, so don't worry about me. Ok? Sa se lwil, ok? E se nan chodyè sa, nou pral fè. Donk nou wè prèske tout bagay. Kounye a, m prale, you know, bat farin nan, vin montre nou, nou konnen. M pral fè farin nan la. Epi, lè m prè, guys, m te lave men m, men m pwòp. Men m pwòp, ok? Donk, m pral fè farin nan, guys, epi talè konsa, m ap montre nou lè m fini, lè pate a pral vrèman kòmanse. Ah, nou pral renmen pate a. N ap wè talè. Hey guys, nou tounen back, ok? So, m fini avèk farin nan. Gade sa. But guys, mwen gen sa. But guess what? Mwen twò grangou, m pa t gen tan pou m travay pat lan. So, m fè l a menm, ok? Ban m tou mete l de kote. Ok? So, yeah, guys. M lave men m. Cause m grate men m. Pou nou pa di, oh! Nou wè sa l fè la? So, ok. Men lwil lan, guys. Lwil lan gentan ap cho. Ooh, twòp dife. Gade sa, guys. Come show them. Ok? Lwil lan ap cho la. Ok? Lwil lan cho la, dapre mwen. I'm just desann li. Ok, kounye a, guys, men li. Guys, m pa ekspè nan fè pate. M toujou renmen fè pate paske m renmen pate, men m pa ekspè kòmsi gade pou nou wè sa m ap fè. So, nou menm tou di m nan kòmantè a kijan nou fè pate pa nou. Eksplike mwen m ka aprann de sa. So, mwen mete, nou wè anndan l, of course, m mete sa. Sa se, kisa ankò? Somon. Sa se somon an. Mete pwavwon, piman, piman, piman dous. Avèk zonyon, avèk tomat. Donk, sa m fè, mete sa. Mete, m pa vle met twòp pou m kapab. Ok, mete sa. Sorry, bri nou tande a se alarm ki nan kay la. Epi ouvè pòt la, li pati. Eskize. Epi tou, mete la menm, mete tomat. Mete tomat. Mete zonyon. M al kenbe li. Wè li. Mwen di nou m pa fò. Epi m mete piman dous. Ok, kounye a m seche men m. Epi m pran sa. Hey. Pa vin fè m wont devan kamera la, non pate. Wè? Pa fè m wont. So, let me see. Li genlè pa fè m wont twòp. Ouh. Alright guys, li pa pafè, li pa pafè, but m kouvri l kanmenm. So, gade sa guys, gade yon tou sezi wi. Ok, n ap kouvri l. Men tout jan yo manje manyòk anmè. Ayisyen nou ye. M gentan kouvri tou an. So guys, n ap met pate a. Ou konprann? Nou pa mete l nan chodyè a kounye a. Nou wè li? Men li. Ok, n ap mete l. Alright. So, m te gen sa yo tou pwòp, guys. Sa m fè? M fè sa. M se montre yo. Oh. M panse yo fè sa yon fason pou papye a pa ouvri, I think. So, yeah. Men papye a, guys. Oh, li ouvri kanmenm, sorry. Men papye a. So, guys, m ap fè sa, m konnen yo fè l, wi. M toujou fè l tou. Pou lwil la ka antre anndan pate a, pou tout bagay ka swit, ka vè. So, ooh. Moun ki vle achte pate, pate yo, yo vann 5 dola. You know? Fò m fè benefis, mezanmi. Oh. Donk, yes. Fè m konnen si nou vle achte. Alright, so, guys, n ap wè lè yo kwit talè. So, guys, pate a fini! Yay! Sa se dènyè pati an. Donk, men pate a, guys. Sorry si l pa menm jan avèk sa nou konn fè yo. Paske sa e Chantal ki fè l, ok? Guys, m konnen nou pa medizan. So, e konsa l sòti, e guys, m te di nou m pa vrèman fò nan fè pate, paske yo fè yon ti ouvri nan chodyè a. Next time, m ap fè yon ti jan pi près, kòman yo di sa? You know? So, m pral goute pate a. Pate a, pou mwen, li vrèman gou. Ou konprann? M jis pral ajoute piman paske m pa t ajoute piman. M pa t ajoute piman nan pate a paske, you know, m pa vle timoun yo kite l nan men m koz se pa yo tout ki manje piman. So, m ap goute pou m wè, guys. But li cho. Let me see. Bon, if you don't get. Li gou wi. Of course guys, epi se mwen ki fè l tou. Men pou m onèt li gou. M renmen l. M jis pral ajoute piman ladan l. Sorry. M renmen l. So guys, m renmen l, m renmen l. M renmen l wi. Sitou a somon l fèt. Somon m renmen l nan pate. M renmen aransò tou. E next time si m fè pate m ap fè l avèk aransò, avèk ze. Avèk ze. Si gon moun ki pa vrèman konn fè pate k ap gade videyo sa, ou ka mete kòmsi sa w vle anndan pate a. Ou ka mete, you know, mete zonyon, tomat lan, epi tou ou ka mete ze. Ou ka melanje yo. Ou mete ze, ou mete, you know, mwen met pate a la, m gentan goute l. Ou mete ze, ou mete hot dog, and ou mete vyann ou vle, aransò, li gou avèk aransò tou. M renmen l avèk aransò tou, pou m onèt. So, yes! Donk guys, se tout videyo a, gade sa ankò, gade pate a ankò. So, nou pral manje bon kou pate. Nou pral manje, ok? So, yeah, guys, m ap kite nou la ti videyo sa. Mèsi paske nou t ap gade. Pa bliye pou nou fè kisa? Abòne, renmen videyo a, ki vle di like, pataje videyo a. Epi guys, peze ti klòch lan chak lè m met yon videyo pou li di nou ke Dada! Chantal lage yon videyo! Ok! So yes guys, mèsi pou sipò nou. Oh yes, mèsi, mèsi ankò Leisha François pou, you know, shout out yo. Leisha voye plizyè, plizyè moun abòne avèk mwen. Byenvini nouvo abòne yo. M te fè yon ti videyo pou m te welcome nou, wi, pou m te di nou byenvini. So, m redi nou byenvini ankò. Nou lakay nou, ou konprann? Mete nou alèz, rale ti chèz nou chita. Epi, you know, m ap voye ti videyo pou nou. Ban mwen, you know, voye kèk advice, tankou kijan nou fè pate pa nou. Epi mwen m ka aprann fè l menm jan nou fè l la, you know, ann pale, ann pale guys. Text mwen, di m anba videyo mwen, m ap di nou tou. E m vrèman apresye le fait que nou vin sipòte m. E jan m di an, kontinye sipòte Leisha François ki voye nou an. E guys, sipòte tout Ayisyen k ap fè efò. Of course, tout moun k ap fè efò. Ou konprann? Mwen menm tou, mwen abòne avèk yon pakèt chanèl, m annik ale, you know, m pa bezwen konnen moun nan, m wè se Ayisyen, m sipòte sa l ap fè a, byen ke m pa vrèman gen tan pou m gade yo tout, men m sipòte, jis sipòte guys, ok? Sipòte, m konnen nou bon pou sa, m konnen nou renmen ankouraje moun, sipòte. Mèsi ankò guys, m p ap pale plis, m ap kite nou ale, and sa se Life with Chantal. Bye bye!